Bonswa tout moun, m salye nou trè fò e m kontan pou m avèk nou apremidi an. E nan kout videyo sa nou pwofite okazyon pou n remèsye tout zanmi ki deja abòne avèk chanèl YouTube nou an ki sou non sa a, Apot Richelly, e tout zanmi ki deja abòne avèk paj Facebook nou ki se Pain de Vie TV. M panse ke avanyè nou te lage yon ti kout videyo kote ke nou te ap pale de sonj, reyalite kote ke moun ki wè ke yo nan relasyon seksyèl nan dòmi. Donk, an un mot, se moun ki wè y ap fè sèks nan dòmi. Nou di sa, li gen de grand konsekans sou lavi w. Paske nou te santi motive pou nou te pale de sa paske majorite ka, ou di mwens majorite moun ke nou priye ansanm avèk yo, e se prèske sa ki bay anpil pwoblèm. Ok? Donk, e majorite jèn fi oubyen madanm marye, tou sa, oubyen mesye marye, se prèske sa. Donk, e anpil fwa ou gen dwa ap dòmi epi nan somèy ou, nan sonj yo, epi ou wè nan relasyon seksyèl. Gen moun ki konn leve, otomatikman l leve lè l gade swa li gade nan souvètman k sou li an, donk li wè reyèlman se kòmsi sa l t ap viv nan dòmi an se te nan je klè. Ok, ou ka konprann sa. Donk nou vle di w sa ki fèt dans la spiritualité, oubyen sa ki fèt dans le spirituel lan, donk li fèt osi sur le plan physique. Ok, kisa l ye? E lè n ap gade nan, nou pale an tèm d'eksperyans, nan eksperyans ke nou fè dans le ministère de la délivrance, ou di mwens liberasyon, nou rive detekte jan de bagay sa yo. Pa egzanp, e pou n di sa ke nou dwe di yo, m sonje gen yon sè depi Chili e ke doktè te di l fè kansè matris. Ok? Lè n t ap eseye al fè kidam pou li, pou n te jwenn kisa k koz sa, pou n te jwenn sous maladi an. Se menm jan lè w malad w al lopital, doktè ap mande w ki jan de bagay, jan de choz, epi w ap eksplike l, se l ap chache sous maladi an. Epi se konsa ke li te gen pou l tounen lopital pou l ta al fè operasyon, paske doktè te di l fè kansè matris. Tandike, majorite lopital ke l te ale deja, yo pa t janm ka wè ki maladi l te fè. Tandike lè l ale nan yon pi gran lopital, egzamen an revele ke se kansè matris. E l te gen pou l ale opere pou tou sa. Lòske l te rankontre avèk nou, e sou pwogram de priyè ke nou genyen atravè WhatsApp, e nou te eseye fè kidam ansanm avèk li, e nou te rive konprann ke lè l t ap eksplike nou, men kisa l konn wè nan sonj li yo, li abitye wè yon moun vin kouche l nan dòmi. Donk, medam yo, m ap pale avè nou sensèman. Lòske nou wè jan de bagay sa fèt, anpil fwa, pa bliye ke lè yon espri pran fòm yon moun, li vin kouche avè l nan dòmi, kanmenm l ap vin avèk maladi kanmenm. Gen anpil enfeksyon ou tande medam yo genyen, donk menm si l al nan doktè, yo ka sèlman ba l medikaman. Medikaman yo ka soulaje l, men an reyalite, li p ap trete vre. Li bezwen la main de Dieu pou libere l de sa. W ap wè otomatikman, nou te priye avèk dam nan depi Chili, nou te ranvèse espri de nwi sa oubyen mari de nwi sa sou lavi l, paske lòske n pale de medam yo, e souvan fwa gason yo, yo wè se mari de nwi, e mesye yo se fanm de nwi. Ok? Donk, e lòske nou te priye ansanm avèk li, e li t al dòmi vrèman, li wè ke moun nan vini pou l fè menm bagay la epi l batay avè l. Depi lè sa pa gen kansè matris ankò. Donk ou ka eseye konprann reyalite sonj yo. Sa n ap pale la, sa n ap trete la, se yon bagay ki boulvèse lemonn. E se yonn nan rezon ki fè ke malgre moun nan li adoratè, malgre l predikatè, l sou chè tout lajounen, men sa pa anpeche ke gon espri de nwi ki vin ap fonksyone avè l nan somèy li. Ok? Espri sa toujou ap vin fonksyone avè l nan somèy li. Kidonk, gen de bagay ou dwe revòlte kont yo menm. Lòske w ap viv reyalite sa yo, ou bezwen revòlte kont bagay sa. Ok? Pa bliye. Gen de ka ke n jwenn. Gen, pa egzanp, yon moun ki t ap eksplike nou ke li abitye wè, li nan sonj li yo, li pa wè ke l ap fè sa non, men li wè ke de moun ap fè l epi l ap gade l. Donk, otomatikman, se kòmsi ke sa, nan je klè, antanke kretyen, moun nan te gen dwa pa t ap gade pònografik nan je klè, epi nan dòmi l ap gade l. Donk, lòske sa fèt, ou pral wè l pral sisite dè dezi lakay moun nan. E menm moun sa l t ap pale avè nou, li di dans un temps, li te wè ke, dans un temps, li te wè ke gon kote, li, yo te antre ansanm avèk li, yo fin fonksyone avè l, epi l gon, depi lò, li gon enfeksyon k ap ravaje l. Oke? Men nou te priye ansanm avèk li, Bondye regle sa. Oke. Ann pale pou medam yo ki souvan wè se yon fi parèy li ke li ap fè, li nan relasyon avèk li nan sonj. Donk rapidman, nan reyalite fizik lan, lòske 2 fi ap antre nan rapò seksyèl, sa se, kòman nou di sa, sa nou di ke sa se lesbyèn. E Labib konsidere sa kòm etan abominasyon. Donk antanke jèn fi, m wè, pou m dòmi m wè se yon fi parèy mwen e ki vin ap fonksyone avè m. Kisa sa pral fè? Sa pral fè ke w pa gen pyès dezi pou gason ankò. Sa ka rive ke w gen mennaj ou epi ou pa ka viv avè l, se yon fi parèy ou renmen. Sa ka rive ke menm si w wè l marye, li gen mari l nan kay avèk li, li ka menm rive yon moman, si l pa priye kont sa, dezi ka pòte anvè fi parèy li, men pa sou mari l ankò. Oke? Nou vle di w ke majorite kis, fibwòm e dotre maladi moun nan genyen swa nan vant oubyen sa yo bay, yo bay règ doulourez tou. Gen de moun wè gen kwasans ou tande k ap rele, bagay sa yo koz tou. M sonje gen yon jèn fi m te jwenn e lòske l gen kwasans se mare pou yo mare l. Men otomatikman nou priye pou li, nou ranvèse mari de nwi sa sou lavi l, li libere. Nou te jwenn yon ka ankò kote ke gen yon dam ki swa, donk, sa pa pou kretyen, yon moun ap di ke l an pèdisyon swa timoun vire. Non, sa pa pou kretyen. Oke? Ebyen, li gen 7 an avèk timoun nan nan vant li, e otomatikman nou t ap priye ansanm avèk li, demon te manifeste. Epi otomatikman l manifeste, kisa ke n fè? Nou ap entèwoje l. Li di wi l konn vin kouche avè l nan dòmi. Why? Donk sa vle di ke ou bezwen batay kont sa, batay kont mari de nwi, batay kont fanm de nwi, paske yo genyen de grand konsekans sou lavi w. E se sa k fè ke n ap ankouraje w abòne avèk chanèl lan, rete konekte ansanm avèk ou, avèk nou, e si w ta renmen rantre an kontak avèk dirèk avèk nou sur WhatsApp, se +509 36 56 52 47, +509 34 42 60 20. Si w ta vle ke ou konnen plis bagay an se ki konsèn e dosye sa a. Byeneme frè e sè, mwen ankouraje nou, apati de moman sa a, nou fin gade videyo sa a, pran pozisyon pou nou konbat. Di Bondye, antanke pitit Bondye, antanke sèvitè ak sèvant de Dye, gen bagay ke ou pa dwe tolere nan lavi w. Si ou menm ou te konn ap wè sa yo nan dòmi, epi ou wè w gen yon enfeksyon ki pa janm trete, w ap konnen sa ke w dwe fè, w ap konnen ke w dwe pran pozisyon pou w batay kont sa. Youn nan lòt bagay ki bay plis pwoblèm ankò, se lòske moun nan li menm l ap manje nan dòmi. Anpil ka w tande moun nan gen ilsè, anpil ka asid, sa yo, yo pou bokou. Byeneme frè e sè, sinon, gen de pafwa nan sèvis de liberasyon yo, gen moun ki pa t ap rann, oubyen ki pa t ap rejte sa ke yo te konn manje nan dòmi yo. Apati de moman sa a, mwen ankouraje nou pran pozisyon nou pou nou konbat tout mari e fanm de nwi. E m panse ke m va di nou plis, paske nou gen pou nou manyen brizman dè lyen oubyen alyans satanik. E lòske nou pale de alyans satanik, sa vle di gen fanmi ke moun nan soti ladan l, gen alyans ki te fèt sou lavi fanmi an, gen de gran gran paran ki te konn ap pratike lamaji. Epi, donk, moun nan gen dwa pa t konn ni bitasyon manman l, ni bitasyon papa l, epi l gade l tande demon reklame l. Lefè ke w sèlman dakò pou w swiv Lesenyè Jezi, sa vle di ke ou gentan vyole alyans lan. Oke? Tandiske te gen yon reklamasyon ki fèt. Depi gen vyolasyon, kanmenm ènmi an pral dè pini w. Men pawòl Bondye deklare, li di pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Jezi. E l di nan Jan 8, 36, Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Si Jezikri afranchi w deja, ou reyèlman lib. E sa k fè ke nan menm Jan 8 vèsè 32 a, l di, Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Sa ke n ap di w lan se yon verite, e ke verite sa se li k ap ba w libète. Ke Bondye beni w. Se te sèvitè w, Apot Frantz Richelly Jean Louis. Nou ankouraje w pataje sa avèk zanmi w yo pou sove plis moun e de ke plis moun libere. Mèsi, ke Bondye beni w.